Pitit, m gon ti mennaj la, li tèlman dous. Ou pa tande koze, ou pa tande zen. An pasan sè m, ban m di w non. Di m. Ou konn mennaj mwen an, Don G? Tèlman ap ban m pwoblèm pitit. M tèlman gon pakèt bann pwoblèm m ap andire nan relasyon sa. So misye pa vle fè m konfyans, tout sa m fè pou l alèz ansanm avè m, li pa janm ka alèz ansanm avè m sè m. M pa konn sa k pase non. Ebyen kite l oh, moun nan ap ba w pwoblèm ou pa ka viv alèz, bay sa vag. Men m pa ka viv avè l men m pa ka viv san li tou, m renmen l. Ah ou renmen l, epi li pa fè w konfyans? Talè yon ti sipriz m ap ba li, misye gentan pouse m. Yo menn, misye tèlman bouro, m vrèman pa konnen kisa pou m fè ansanm avè l. Hey. Epi m pa ka kite l konsa paske m renmen l. Men tenten. Lè m avè l m santi m alèz men li menm fason l ap viv ansanm avè m franchman. Kiyès sa? Jan Don G jalou? Sou ki te lwa w nan pozisyon sa Jonas? Men kaka. M pa di w? M pa di w? Sa vle di, m toujou bezwen w. Se pa sot m bezwen w la? Gade, sa m ap tchwe w. M ap tchwe pou ou. Sa vle di ou p ap kite l menm. Sa vle di e nan san ou pite. Manman frenk. Figi manzè wi menn.